Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M vin yon bèl suit pou nou la, pou nou kapab jwe mizik slow. E akò sa yo nou wè m ap itilize la, e m pral montre nou yo yon fason pou lè n ap pase yo nan chan ke nou jwe senp yo, ebyen nou kapab pase akò sa yo. Ok, la m fè re, re majè setyèm, aprè sa m fè sòl majè setyèm nan fòm sa a, Ok, an nou swiv. E 4 dwèt yo jwe la, yo chak dwe jwe nan yon kòd. E dwèt 4 jwe nan kòd 4, dwèt 3 jwe nan kòd 3, dwèt 2 jwe nan kòd 2, dwèt 1 jwe nan kòd 1. Ok, e yè nou fè sa konsa. Sa se yon fòm li ye ki sòti depi nan fa dyèz. Ok, lè w ap kenbe l pou fa majè setyèm, w ap just kenbe l, w ap pwente avèk dwèt 3, men w ap kite kòd mi lage a vid pou ou kapab jwenn fa majè setyèm. Men apre sa, lè ke w pral rantre, ok, la ou vin sou katriyèm kazye a la, ou kapab kenbe l nan fòm sa, kounye a la ou jwenn tout nòt yo, paske lè ke w an fa dyèz lan la, se fa ki pral fè l majè setyèm, ok. La ke la yon fa dyèz, paske se demi ton devan l lan, e nòt ke w ap jwe a, ki fè l toujou vini majè setyèm, ok. La m fè l e fa dyèz majè setyèm, se fa ki fè l majè setyèm. Fa dyèz se fa ki fè l majè setyèm, ok. Kounye a la, kòm se an re nou te ye, pandan ke nou an re a la, e nou fè re majè setyèm, m kenbe akò sa kòm si m te kenbe re majè, m retire dwèt 2 ki vin majè setyèm, ok. Ok la, pandan ke m retire dwèt 2 an, do dyèz ki vin jwe la, ki vin ban mwen re majè setyèm. Kounye a la, e pandan m retire dwèt 2, paske si m mete l la, m ap jwe re. M retire l, kounye a dwèt 1 ki ba re a la, li vin jwe do dyèz nan dezyèm kòd la, ki vin ban mwen re majè setyèm. Ok? Pandan nou fè re majè setyèm, akò sa a, nou kapab pase akò sa a nan plas majè. Ok? Nou wè l gentan gen non majè a tou, nou wè se yo pale de majè setyèm. Ok, la nou fè re majè setyèm. Pandan ke nou fè re majè setyèm nan, pou anpil moun ki ap mande m kòman w pase akò yo e nan pil chan yo, men gen yon metòd ou kapab itilize pou fòme yon akò. E pa egzanp, m fè re majè. Pou m fè l majè setyèm, m gen pi fò nòt ladan l ki repete an majè ke setyèm nan. Ok, la kounye a m ka di akò sa a, si m fè re majè setyèm, m ka pase l nan plas majè, ki p ap nwi l, paske pi fò nòt ki ladan l yo se nòt majè ke yo ye. Ok, kounye a la m kapab pase akò majè setyèm nan nan plas majè. Kounye a la m vin fè sòl majè setyèm. La m te an re, e kòmsi m te fè 4 mwen an majè. Tan m fè l an majè, mwen oblije fè l an majè setyèm, ki ap pase paske pi fò nòt ki konte nan akò majè setyèm nan, ebyen pi fò se majè ke yo ye. Ok, aprann sa mezanmi. An nou ale. La nou fè re majè setyèm. La nou fè sòl majè setyèm. Apre sa nou pral fè fa dyèz diminye. Fa dyèz diminye ki pote yon pakèt non. Lè m di w li pote yon pakèt non, li pote 4 non. 4 nòt ou wè ki pese nan enstriman an, ebyen nòt diminye a li pote non l. Ok? Pa egzanp, si mwen an mi la, m fè mi, se mi diminye, m fè sòl, toujou m ka rele l mi diminye tou, m fè la dyèz, m ka rele l mi diminye tou, epi m fè re dyèz, do dyèz, eskize, m ka rele l mi diminye tou. Se yon fason ou wè lè m fòme l la, tout sa w wè m pase yo la, apre chak 4 kazye nan enstriman, ou toujou jwenn nòt diminye an. Ebyen nou wè yo rele l mi diminye, yo rele l do dyèz diminye, yo rele l la dyèz diminye e yo rele l sòl diminye. Se pou rezon sa a tou, m soti nan mi, m fè sòl, m fè la dyèz, m fè do dyèz. Li toujou pote non diminye. Ok? La pa al di, pa egzanp, si w an mi, kòm m konnen sou Facebook la, se sa nèg yo fè, lè ke w di yon bagay, yo toujou ap defèt li. An! Non monchè, akò sa se mi diminye li ye, pa al plede avèk moun. Di Maestro Léger di w, akò sa li gen 4 non. Ok? Kou tout 4 dwèt ou wè ki pense nan enstriman la a, ebyen li pote non tout. Ok? Lè dèfwa, non monchè, akò sa se mi diminye li ye monchè. Kisa w ap di nèg la la? Non. Li pote tout non kazye ou wè ki pense yo la. Ok? Pou lè ke Léger ba nou l, kòm m deja ba nou l, pou moun ki ap vin demanti, pou nou ka di Maestro Léger te gentan byen eksplike l nan videyo a pou yo pa vin demanti. Paske nou konnen e sa nèg yo fè sèlman. Ok? La nou fè re majè setyèm, nou fè e sòl majè setyèm, lè w ap pase majè, nenpòt chan ke w ap jwe, ok, li pa gen eksepsyon, nenpòt chan ke w ap jwe, depi w pral fè 4 ou, ou ka pase majè setyèm, ki p ap nwi l. Paske m di w sa deja, pi fò nòt la deja majè, li p ap nwi l. Ebyen ok, ou kapab pase l pou lè w ap jwe, pou w kapab jwe pwofesyonèlman. Lè y ap pale w de gospel, kisa k pale de, lè y ap pale w de gospel? Se yon tandans nou kapab di w, lè ke m ap jwe gospel, se yon ta de akò pwofesyonèl nèg yo vin fouye nan gospel. Pa egzanp, si nòt la li tonbe majè, pandan li tonbe majè, m ka kenbe l majè 9. Ok? M kenbe l ke majè 9, epi m kenbe l sus 2 tou, ki p ap nwi l, m kenbe l 7, ki p ap nwi l. Ebyen, lè sa y ap pale w de gospel, ok? Se akò sa ou wè ke m manyen la tou, pi fò nòt ki fòme akò a, pi fò se majè ke yo ye. Lè ke m pale w de majè, e menm jan, lè ke m fè do setyèm, ok, kounye a la pou m fè nòt la 7, m mete la dyèz, ok, mwen ogmante dyèz 6 lan, ki, pa egzanp, mwen an do, se la ki 6 lan, mwen pran dyèz li a, mwen mete sou do. Akò a gentan fòme la. Men, lè w ap gade byen, panse byen la, ou wè pi fò nòt ki repete yo la, paske lè m ap fè do, m di se do, mi, sòl, do, nou wè pandan m fè l la la, nou wè pandan ke m met sa, ebyen, nou wè nou pa tande nòt sòl la ki repete, ke nòt sòl la vin sòti, e menm jan tou m te kapab fè yon triyo, epi m ap fè yon mouvman, epi m fè sa. Mwen evite sòl la ki toujou pase, men ou wè pi fò nòt sa yo ki repete a la, ou wè se manke l manke sòl la pou l kapab fòme akò de sòl. Ebyen, kounye a la, m vin fouye la dyèz, pandan ke m fouye la dyèz ladan l, kounye a la dyèz sa ke m vin fouye a la, akò a vin setyèm. Ebyen, se pou rezon sa tou, si m ap jwe akò a, yo fè yon akò majè, m ka pase yon akò setyèm, m fè, pandan yo pral fè fa majè, epi m vin la m fè fa setyèm. Ou konprann? Yo pral fè sòl majè, m fè sòl setyèm, ki p ap nwi l, ki p ap kraze zòrèy ou, paske pi fò nòt la yo, yo tout majè, ok? La, ki fè m vin la avèk nou, se pou m ka eksplike nou, mwen oblije ale nan baz la, mwen, paske yo di do se yon akò de baz, mwen oblije monte avèk nou pou m al eksplike nou avan mwen rantre. Ok, la nou an re, la nou wè nou kenbe akò re kòmsa, la li majè. Mwen retire dwèt 2, la li vin majè setyèm. Majè setyèm nan, m di nou sa, se demi ton bemòl lan, pa egzanp, si mwen an re la, m di se bemòl li an ki pral fè m jwenn koulè majè setyèm nan. La m di re, do dyèz. Kounye a grenn nòt sa, se li menm ki fòme m, ki mete m sou rès majè yo, ki ban mwen re majè setyèm. Ok? Mete sa nan kran nou. Ok, an nou ale mezanmi. La nou fè re majè setyèm. Nou fè sòl majè setyèm. Kounye a, ban m di yo nan yon fòm ki senp pou ou. La, m fè re majè. La, m fè sòl majè. Kounye a, se pou m ka, ki fè m eksplike w li nan fòm sa a, se pou lè w ap jwe, pou w kapab jwe legliz, pa egzanp, pou w kab gon lòt ti koulè lè ke w ap jwe. Si ou pa t pase nan yon lekòl, ou konprann, paske se pa tout moun ki al lekòl mizik. Mwen menm ke m pa al lekòl mizik. Se yon zanmi ki mete m nan nivo ke m ye a, epi mwen menm m fè rechèch pa m. Ok, depi ou konn li, ou te gentan gen yon baz, ou sipoze chache. Ok, dèfwa lè gen yon zanmi ki fè m yon bagay, ki voye yon valè liv pou mwen an PDF. E zanmi an, e lè m di zanmi an, m di zanmi an, e tan m pa gen pou m travay mizik ankò. Dèfwa, e nèg yo ta wè kòman Léger ap sonnen, wè, sa s on liv ke m genyen, ok? Sa s on liv ke m genyen ki plen bagay ladan l. Lè ke m di w, sa se on liv ki m gen ki plen bagay ladan l. E m gen liv nan malèt mwen la, e malèt mwen anndan, kòm se nan studio a m ye la, pou m moutre nou yon bagay. Wè la, se pou m kapab moutre nou sa m ap moutre nou an. La se liv teyori ke m genyen, ok? Sa e liv teyori ke m genyen. Se pil bagay mwen genyen. E nou ta wè fason m ap sonnen, sitou lè m ap pase bèl apèj, nou ta wè bagay sa yo ou p ap fè yo sou zòrèy nan fòm sa. Sa se liv ke mwen genyen, ok? E men yon lòt liv ankò m genyen ki gen 3250 akò, ok? 3000, ban m fè l konsa pou nou ka plis wè l. Non, l ap toujou tèt anba, wi, la. Ok. E 3250 akò. Nou wè li, ke nou wè li, se pou m kapab montre w. Men, wè, se pou m kapab montre w. E mwen menm, sa ka rive, nou nan peyi etranje, fò nou fè lòt bagay tou pou nou ka met kòb nan pòch nou. Nou pa ka stab nan travay mizik sèlman, men fòk mizik la li te reponn avèk tout sa ke ou gen bezwen. Sa se yon liv blues mwen gen pou aprann yon pakèt gwo bagay, bèl bagay, ok? E sa fè nou tou wè m toujou ap pase yon pakèt apèj setyèm. Paske chak mizisyen gen yon stil li pi renmen nan vi l. Ou konprann? Mwen menm se blues ke m pi renmen. Ok? La, nou wè la, sa se liv ke mwen genyen. Se pou m kapab montre w, lè zanmi an li voye dokiman yo mwen, e sa fè m anpil plezi, e m kontan anpil, m wè se yon moun ki te kapab ede m. Men m santi se paske l wè m ap ansenye konpa ki fè l voye yo. E zanmi pa m, e nou se yon moun, nou se yon jèn advantis, e nou pa yon nèg ki jwe konpa sèlman. Ou konprann? Dèfwa nou fè ti konpa, e nou konnen pèp ayisyen. Depi konpa balanse, li leve danse. Ou konprann? Se sa k fè nou fè konpa nan fòm sa nèg pa m nan. Ok, yon fason pou nou kapab ede jèn yo jwe konpa. Men se pa kòmsi nou pa travay lòt bagay. Ou konprann? Men moun ki abitye jwe avè nou konnen ki kapasite nou nan jwe. Ok? Yeah. Se pa la nou te ye. Men se yon bagay ke m ap eksplike paske m te vrèman kontan liv la pou zanmi an te voye ban mwen pou li pa panse m twò nan nesesite l tou. Ou konprann? Pou li pa panse a leje twòp, e li ka panse avèk lòt jèn yo tou, ki pa genyen tou, ke li kapab ede yo. E jan ke l voye yo ban mwen an, li byen voye yo ban mwen, ou konprann, ebyen liv sa yo, m te kapab di w, tout sa yon moun voye ba ou, li bon. E m pa t genyen yo, m kapab mete yo sou sa m te genyen yo, epi m vin konnen plis bagay. Ok? Ya. An nou ale. La m la ansanm, la ke m la ansanm avèk nou, la m ap eksplike nou kòman pou nou kapab pase bèl akò nan mizik yo, ki vrèman enpòtan. Ok, la m fè re majè setyèm, pa egzanp, si w ap jwe yon mizik slow, ok, ou ka pase re majè setyèm, w ap wè mizik la fòme, e m te ka di w an gospel. Lè ke li fòme an gospel la, ou wè gon lòt feeling akò k ap pase ki pa majè, ki pa minè. Ok, ou wè gon lòt bagay, gon lòt koulè k ap pase la. Ok, ki fè m ap pale vit konsa, m pa vle ke videyo a vini twò long. Ok, la, nou wè la, se re majè setyèm. La, pa egzanp, si moun nan pral fè sòl majè, ou ka fè sòl majè setyèm. Ki fè wè m sot fouye nan egzèsis la, m sot fouye fa dyèz diminye. Lè y ap pale w de diminye, kounye a la nou pral kòmanse antre nan minè. Kounye a la nou pral, kounye a nou pral kòmanse manyen minè. E sa k fè tou, lè nou pral fè akò diminye an tou, lè nou fè yon akò ki minè, n ap wè, pa egzanp, si ke mwen kenbe fa dyèz minè nan fòm sa, m fè sa, ok, m fè l diminye, ou wè l pa nwi l, li pa deranje l, paske gen pi fò nan nòt sa la, li repete nan gam minè a, ok, nan akò ki minè a la. Kounye a la, e sa k fè tou, lè moun nan fè yon akò ki minè, pa egzanp, li kenbe yon akò ki minè, e pandan l fè, li fè fa dyèz minè, ou menm ou ka fè fa dyèz diminye. Ou parèt pi pwofesyonèl pase l. Ebyen nan fòm sa, m kwè n ap eseye konprann pou nou kapab avanse avèk leje gita. Ok, se yon bagay ki trè senp. Apre sa, nou wè m fè dezyèm degre an, ki se mi, e m toujou fè l an diminye ankò, m ta sipoze pase l an minè la. Pa egzanp, e m ta sipoze pase akò sa an minè, se pou m kapab eksplike nou kòman pou nou kapab mete akò yo, men m pa pale de grenn nòt non, m ap pale de akò. Pou nou kapab wè kòman pou nou kapab mete nòt yo, akò ki pi avanse ke majè yo, nan pami majè yo, lè ke n ap jwe avèk lòt moun, ok? Ebyen, menm jan, sa ke m ap montre w la tou, si yon moun ap jwe trè senp, li pa gen nivo, li fè re majè, pandan ke l ap jwe ansanm avèk ou, ou ka pase ki majè setyèm, ou ka pase sus 2, e sus 2, si ke w pa vle di sus 2, ou kapab di ad 9, ok? Ou kapab di ad 9. Kòm gen nèg mwen toujou, lè m te pale de akò ad 9, mwen ki ponpe ki di, non monchè, si w di sus 2, non, depi w pale de sus 2, ou kapab pale de ad 9, ok? Ya. Aprè n ap vin sou sa ansanm avèk ou. Ok, la nou fè re e majè setyèm. La nou fè sòl, epi nou fè sòl majè setyèm. La nou vin, kounye a la, pandan w ap fè, ou pral fè fa dyèz minè, oubyen ou ka pase l minè 7, ou ka pase l minè tou si ke w vle, ou ka pase l diminye, yon fason ki pou ede w avanse avèk pou kapab, kapab di w, pou kapab evolye nan mond gospel la. Ok, sa yo vrèman enpòtan. Ok mezanmi, se sa k fè mennen lè ke w fin fè mouvman sa, nou wè m fè sa. Aprè m vin la, m fè sa, m vin fè la nevyèm. Ok, la nevyèm sa, nou wè m pase l nan plas senkyèm nan. Se menm jan tou nenpòt chan w ap jwe, nan plas senkyèm nan, ou ka pase nèf lan. Ok, la, pandan ke m pral fè la, olye m fè la, la senp, m pase l nèf. Ok, se pou m kapab moutre w yon pakèt bagay kòman pou w kapab itilize akò yo, paske nou gen yon zanmi sou YouTube ki di voye kèk mizik slow tou pou nou. Ok, yon fason pou nou kapab anbeli jwèt la, pou jwèt la li parèt konpa sèlman. E m di nèg yo veye anwo, veye anba, se lejik la. Pou yo pa vin fè nenpòt bagay, paske lè nèg yo kòmante, si nou pran tan pou nou travay mizik, n ap travay teyori, n ap voye nèg yo anlè, nou pa atrap yo. Ou konprann? Paske ou konn yon bagay? Yon bagay ki di, barik vid toujou fè plis bri. Kòmsi ou wè lè ou frape la, doum, doum, men kou l plen, ou pa tande l fè bri ankò. Ebyen, se sa m kite pou tout mizisyen k ap kòmante mal yo, tout mizisyen k ap di Léger pa konn jwe yo. Lè nou wè videyo sa, n a di Léger pale ansanm avèk nou la, n a pran konsyans ti mesye. Ebyen, oke ti mesye, e la m kite nou travay ti videyo sa, epi n ap fè bèl bagay pou nou kapab avanse vè lavan. Yes, yes.